Bonswa tout moun, mwen se Alexandre e jodi a mwen tounen ak yon lòt videyo. Ebyen nou konnen mwen toujou kontan pase vin reponn kesyon, mwen toujou kontan pataje enfòmasyon yo ansanm avèk nou. Ebyen jodi a la mwen chwazi youn nan kesyon yo e ke anpil moun kite pou mwen. Ebyen pran ti chèz ou e chita pou gade videyo a paske mwen pral ba ou enfòmasyon, mwen pral pote presizyon sou kesyon sa ke anpil moun kite pou mwen nan kòmantè yo. Kesyon jodi a se, èske Ayisyen ka fè skal nan peyi Lituani san viza? E m ap reprann kesyon an ankò, èske Ayisyen ka fè skal nan peyi Lituani san viza? Nan videyo jodi a, se kesyon sa ke mwen pral reponn. Avan menm mwen reponn kesyon an pou ou, ebyen, m ap pran yon ti tan pou m fè w konnen ke Lituani se yon peyi ki sitiye li an Ewòp, e la Lituanie fait partie de l'Union européenne. E ou gen dwa pa tande anpil Ayisyen mansyone peyi sa, e men se yon peyi ki trè bèl, se yon peyi ki sitiye li an Ewòp, se yon peyi ki nan Inyon Ewopeyèn. Ok, an nou tounen nan kesyon an. Èske Ayisyen ka fè skal nan peyi Lituani san viza? Repons lan se wi. Si w se yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men w, ebyen ou ka fè skal nan peyi Lituani san viza. Wi, jan w tande a, yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men l ka fè skal san pwoblèm nan peyi Lituani san viza. E nou konnen lè w ap fè skal nan yon peyi, se an tranzit ou ye nan peyi sa a, ou pa vin pou rete e se pase w ap pase nan peyi a, ebyen lè w ap fè skal nan yon peyi, e destinasyon w se yon lòt peyi ke li ye, se pase w ap pase nan peyi kote w ap fè skal la. Ebyen, si w ap vwayaje kote w prale nan yon lòt peyi e avyon an ap fè skal nan peyi Lituani, ebyen, san pwoblèm ou ka fè skal la si se yon paspò ayisyen ou genyen nan men w. E jan mwen toujou di l, si w s on moun ki renmen vwayaje, oubyen si w s on moun ki panse vwayaje, se sur ke w ap gen pou fè skal, paske sitou lè w ap fè yon vwayaj ki long, ebyen, toujou gen skal, li toujou bon pou w konnen ki kote ou ka fè skal san viza e ki kote ou pa ka fè skal san viza ak paspò ayisyen an nan men w. E lè ou gen enfòmasyon sa yo, se sur ke w ap fè vwayaj ou byen, vwayaj ou ap pase trè byen san pwoblèm e w ap ka konnen kòman pou achte biyè davyon w san pwoblèm, paske ou gen enfòmasyon an, ou konnen ki kote ou ka fè skal san viza e ki kote ou pa ka fè skal san viza ak paspò ayisyen an nan men w. E jis avan mwen kontinye, m ap mande w yon sèvis, e m ap mande w pou abòne ak chèn nan, e m ap mande w pou kite yon like pou mwen. Ebyen, lè w abòne, ou ankouraje m, ou fè m santi ke travay m ap fè a s on bon travay, ou fè m santi ke enfòmasyon ke m ap ba w yo, yo enpòtan, e sa fè m plezi, sa ban m fòs pou m kontinye pote anpil enfòmasyon pou nou. E jan mwen toujou di l, youn nan objektif mwen se pataje tout sa m konnen ansanm avè nou. Donk, m ap toujou pote videyo pou nou, m ap toujou pote repons a tout kesyon ke nou genyen. Avan m ale, m ap sonje pou m di nou ke li toujou bon pou nou verifye enfòmasyon yo avan menm nou achte tikè nou. E mwen di sa konsa, se paske. E afè vwayaj, afè imigrasyon, afè viza, bagay sa yo toujou ap chanje. Bagay sa yo, yo toujou ap modifye. Sa vle di, yon bagay, yon règ ki la, pa vle di l ap rete la pou tout tan. Sa ka rive yo modifye l, sa ka rive yo chanje l. Donk, peyi yo toujou granmoun, yo ka chanje bagay yo lè yo vle. Nan moman m ap pale a la, yon Ayisyen ka fè skal nan peyi Lituani san viza ak yon paspò ayisyen nan men l. Men mwen toujou renmen pran egzanp sa a, nou pa konnen ki sa k ka pase apre 4 an, nou pa konnen ki sa k ka pase apre 3 zan. Donk, sa ka rive yo modifye bagay yo, sa ka rive yo chanje règ jwèt la. Se sa k fè li toujou bon pou nou verifye enfòmasyon an avan menm nou achte tikè nou. Epi, konsèy pa m pou nou, lè w ap fè skal yon kote, si yo pa mande viza pou fè skal nan kote sa a, ebyen, li toujou bon pou w achte tikè w nan yon sèl konpayi. E lè w ap fè skal yon kote, ke yo pa mande w viza, e si se ak paspò ayisyen ke w ap vwayaje, li bon pou w achte tikè w nan yon sèl konpayi. Lè konsa, w ap ka fè check-in san pwoblèm. Lè konsa, ou p ap gen pwoblèm pou w pran lòt avyon an pou w ale kote w prale a. Epi tou, lòt avantaj, lè w achte biyè davyon w nan yon sèl konpayi, lòt avantaj li ba ou, se ke si w ta rate vòl ou, ebyen, se si ke konpayi a l ap chèche yon lòt avyon pou li voye w ale san pwoblèm. E si w santi enfòmasyon sa a se yon enfòmasyon ki itil ou, e si w santi sa ka itil yon zanmi w, yon fanmi w, ebyen, pa neglije pataje enfòmasyon an avèk yo, paske petèt ou ka konnen ke Ayisyen ka fè skal nan peyi Lituani san viza ak paspò ayisyen an, e petèt yon zanmi w pa t konnen sa, oubyen petèt yon fanmi w pa t konnen sa, ebyen, pataje enfòmasyon an avèk yo, e pou yo ka konnen, e dans le cas où y ap gen pou yo fè yon vwayaj, si yo gen pou yo fè skal, konsa y ap konnen ki kote yo ka fè skal san viza ak paspò ayisyen an nan men yo. Epi tou, m ap mande w pou abòne, m ap mande w pou kite yon like pou mwen, pou ankouraje m, paske mwen toujou pote anpil videyo kote mwen pote enfòmasyon, kote mwen reponn kesyon ke moun yo kite pou mwen. E si genyen yon bagay mwen pa di, ebyen, ou ka poze kesyon, pa ezite, kite tout kesyon yo, ebyen, m ap reponn kesyon nou yo san pwoblèm. Si genyen yon bagay nou ta renmen konnen, kite kesyon an, ebyen, mwen la pou m reponn tout kesyon. E non pa m se Alexandre Diné. Mwen te kontan pote videyo jodi a pou nou. E m ap ba nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo kote m ap vin reponn yon lòt kesyon pou nou. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.